Bonjour, bonsoir. Sa pral depann de lè ke w ap gade videyo sa. Pou moun ki pa konnen m, non pa m se Caleb Edmond, de profession ingénieur civil, linguistique et musique. E m ap viv isit Chili. E mwen gen kèk pwogram ke mwen mete sou pye, yon fason pou m kab divèti ke kèk Ayisyen k ap viv nan strès, epi goumen kont sa ki pa fè moun plezi. Lòske m pale de moun, m pa pale sèlman de branch ayisyen, mwen pale de moun an jeneral. Gen anpil moun k ap viv Ayiti ki pran plezi yo ap kritike moun k ap viv Chili osinon ap kritike Chili. Mezanmi, m ap di nou yon bagay. Nou ret Ayiti, nou tout nèt Ayiti nou ye, nou wè ke Ayiti pa genyen twòp avni pou jenès la. Yon lòt ki kite l, li pa kite l paske l rayi l, li kite l pou l ka egzakteman ede sa yo ki rete a. Men nou menm ki Ayiti, nou pran plezi nou nan kritike, trete Chili de yon peyi ki vrèman mal, kòmsi lòske yon moun di yo di yon moun al Chili, se yon kritik li ye, se yon desepsyon. Nan lespri w li ka desepsyon, men nan reyalite a li pa yon desepsyon. Paske gen moun serye k ap viv Chili. E y ap viv e y ap viv byen. Bon, mezanmi, mwen se yon revolisyonè. M gen l nan san m, de nati. Men pandan n ap mennen yon lit kont diskriminasyon, men nou menm antank Ayisyen, bon, ban m pran egzanp tankou Ayisyen egzakteman k ap viv Chili yo. Gen anpil Ayisyen k ap viv Chili. Men yo bliye si se nan yon peyi etranje yo ye. Sa m vle di pa la? Mwen vle di ke ou menm k ap viv nan yon peyi etranje, ou gen yon jan pou w viv. Avan te gen pelwan, moun ki sòti Pewou, moun ki sòti o Pewou yo. N ap pale de Pewouvyen. Moun sa yo, se yo menm isit yo te konn diskrimine paske moun sa yo te gen yon jan yo te konn mennen kò yo, mennen kò yo mal. Kounye a la bagay la chanje, se Ayisyen kounye a la. Jan yo te apresye Ayisyen an, yo kòmanse pa apresye Ayisyen ankò. Chilyen kòmanse pa apresye Ayisyen ankò. Poukisa? Pou mal konpòteman nou. Tout kote nou pase, nou fè moun wont. W ap imajine ke ou pa lakay ou, w ap sòti, ou pral travay. Bondye ba w favè, ou gen posiblite pou jwenn travay. Se byen. Ou pral travay, ou pa ka al travay sou pye w. Si w pa gen machin. Ou oblije peye machin. Men ki jan fè ke w ap travay chak mwa obligatwaman, gen travay ki peye le 15, gen travay ki peye chak fen mwa. Osinon gen travay ki peye le 5 tou. Kisa sa ap koute w ou menm ki pa janm vle peye bis pou annik ou gen kat ou, sa rele bip la. Chak mwa ou rechaje yon 15 mil peso, ou di sa se pou frè transpò m. Nou pito moute bis moun yo pou n ap di permiso. Ki se yon desepsyon, w ap travay chak mwa ou gen kòb. Fè yon kout ba tèt ou, libere tèt ou, retire tèt ou nan esklavaj nan sistèm esklavajis la toujou. Si w ap travay, fè tèt ou plezi. Ou pa nan peyi w. Respekte lwa, nòm, prensip peyi a. Nou di Ayisyen gen pwoblèm, wi nou gen pwoblèm. Ayisyen k ap leve k pral travay, pi gwo pwoblèm mwen, ou k ap moute yon bis avèk Ayisyen an, gon lòt bagay. E sa k fè m fè l, e sa k fè m di l an kreyòl nèt, 100% kreyòl. Ou konnen ou pa renmen benyen. M pa gen pwoblèm a sa. Sa se sa ka vi prive w. Ou pa renmen benyen. Poukisa lè w moute bis la, se anlè ou met men w, ou kwoke men w anlè, pandansetan ou nan mitan yon gwoup moun, tout moun, yon gwoup moun etranje, pou pa pran sant kò w. Sa k pi bèl la, ou konn kanpe yon kote, moun nan konnen l pa an règ, li konnen odè li pa an règ, pa twò nòmal pou l nan yon kominote. Pandan l kanpe a, li pran men l, li leve men l anlè, li kenbe yon fè nan bis la, moun ki konn moute miklo yo. Gen moun ki te bò, ki bò kote moun sa, ki oblije kouri kite moun sa pou kont li. Antank Ayisyen ann pale bagay serye. Èske sa yo lojik pou fè nan yon peyi etranje? Lòske y ap pale de Ayisyen, lòske yo ap pale de Ayisyen mal la, èske se pa nou menm menm ki fè ke y ap kritike Ayisyen? Lòt bagay ankò. Anpil moun, anpil etranje met nan tèt yo ke Ayisyen se yon peyi pòv li ye. Sa se pawòl e, non, sa se bagay m pa ka di nou tout konn sa. Men poukisa nou menm Ayisyen, nou toujou mennen kò nou yon fason ke pou tout moun wè ke nou, figi nou toujou make je bezwen. Nou toujou bezwen. Nou toujou ap tann kilè pou yo di nou men pou nou di mèsi. Jiskilè ou menm k ap travay, w ap goumen kont sa ou menm? Kilè ke w ap bay tèt ou yon direksyon? Ayisyen, nou sipoze pran konsyans de pwòp tèt pa nou. M dakò ke An Ayiti, yo ba nou edikasyon endividyèl. Men sa k ap kraze nou. Nou pa ka pwogrese nan tout peyi n pase, fòk nou fè konnen n se Ayisyen, paske nou renmen fè ti afè pa m. Nou gen pwoblèm. M ap mande nou, nou tout k ap koute, osinon k ap gade videyo sa, Pran konsyans. Paske gon lit m ap mennen, m ap mennen yon lit kote pou lòske yo wè nwa, pou yo pa di nwa, koulè nwa sa, li se yon senbòl de enferyorite. Kidonk, li sinifi moun ki enferyè yo, moun ki piti yo, moun ki pa vo anyen yo. Fòk lè yo wè nwa, espesyalman ayisyen, pou yo di, a! Sa pa son moun serye. Pou yo ba nou respè nou. Men nou gon jan pou nou viv. Fòk si nap travay. Lè mwa rive, ba tèt ou, fè tèt ou plezi, al achte yon de chemiz, yon de mayo, bagay pou fè kò w santi bon, pa twò chè. Achte yon de, ou konnen ke Yo, nou tout nou pran pretèks ke gen fredi, nou pa benyen. Ou pa benyen, fè twalèt ou, met deyodoran. Nou pa ka kite kòmsi pou y ap pale nou mal. Pandan y ap di Ayiti se yon peyi pòv la, kisa nou fè nou menm? Nou still rete, nou emèje nan mizè a. Depi nou parèt yon kote pou tout moun wè kèt men malere yo, antank Ayisyen, leve figi peyi w lòske w ap viv nan yon peyi etranje. Fò w pran konsyans de pwòp tèt pa w. Ou twò di a tèt ou. W ap travay pou libere tèt ou, ba tèt ou plezi. Rele sou kò w, pran sant kò w. Ou pa ka ap moute yon bis pou sant kò w ap plen. Machin e pa sèl ou menm ki la, e pa machin prive w li ye. Ayisyen men pi gwo travay. M reyalize ke Fòk nou fon kout analize, mezanmi, pou nou wè egzakteman reyalite a. Ayisyen, sèl sa nou pi fò, se kritike. Mwen gen yon lit, mwen gen kèk bagay ki vrèman pa fè m plezi. Mwen jwenn dè envitasyon. Pelo, brèf, m jwenn yon envitasyon kote ke pou m t ale ekspoze egzakteman e pale. Brèf, moun annik rele m nan telefòn, li di, a, gon bagay la paske nou vle, nou ta renmen kòmsi pou fè yon entèvansyon, pou pale. M kouri m al pale paske mwen menm se yon nèg ki renmen rive yon kote pou m leve Ayiti, pou m moutre moun, lòske yo pale de Ayisyen, men ki orijin nou, men ki kote n sòti, e men sa nou genyen ki bon lakay nou. Pou mwen fè yon videyo, yo gaye videyo a pou mwen. Ayisyen an pa wè fil ide a non m vle fè pase a. Ou konn sa Ayisyen an di m? Al delete, al siprime videyo a. Poukisa? Bon. Mezanmi, Ayisyen, m ta renmen lòske yo parèt yon kote, yo wè Ayisyen, pou yo bay Ayisyen valè, respè. Espesyalman nan Chili. Chili se yon gran peyi li ye. Chili ba moun anpil opòtinite. Sa pral depann nan ki zòn ou sòti Ayiti a. Si w sòti yon moun ou te konn mache tou sal, ou pa t gen rèv, w ap toujou rete jan w te ye a menm jan avèk Ayiti, tou sal. Si w te al lekòl, ou te aprann, menm si w pa t aprann, ou se sot yon kote ou plizoumwen vle edike, ou respekte tèt ou, ou gon jan w ap viv lòske w ap viv nan peyi etranje. Ou menm ki se Ayisyen k ap viv nan Chili, pran konsyans, k ap viv nan nenpòt peyi etranje, gon jan pou nou toujou mache, pou n kab egzakteman leve Ayiti pi wo. Depi nou parèt yon kote, nou reprezante drapo peyi a. Men lòske nou reprezante drapo peyi a, kisa nou fè pou peyi a? Mwen se Ayisyen natif natal. Mwen renmen Ayiti. Ou menm ki fin gade videyo sa, pataje l avèk zanmi w. Share li. Fè yo konnen egzakteman Ayiti pa yon peyi mizè. Fè yo konnen koulè nwa li pa sinifi enferyè. Koulè nwa li pa sinifi enferyè. Pou mwen menm, mwen konsidere koulè nwa tankou yon koulè de pè, damou, imilite. Pèp ayisyen se yon nasyon ki vrèman enb. An nou menm, an nou pran konsyans de pwòp tèt pa nou. Gen kèk bagay nou konnen pou n fè, gen sa nou konnen pou n pa fè. An nou fè sa n gen pou n fè. Konsa, Ayiti ap rive pi lwen. M espere ke videyo sa pa deranje twòp moun. M espere ke moun ki k ap tande l yo pran omwen yon leson. E m espere ke nou tout nèt rann kont osinon konnen ke nou se Ayisyen. Ayisyen se yon pèp ki gen kè. Yo renmen moun, yo apresye moun. Nou gen anpil opòtinite. An nou eseye egzakteman bay Ayiti yon chans. Lèske n ap pale de chans, chanjman Ayiti a, se nou menm ki pou kòmanse. Kidonk, aprann ankouraje moun k ap fè efò. Pa detwi moun k ap fè efò. Ba yo men, ansanm n ap rive. M renmen nou tout. M ap toujou travay pou nou. Pou egzakteman pou m kab leve peyi a, pou figi peyi a leve. Lèske yo pale de Ayisyen, pou pa pale de nasyon pòv la. Pèp ki pi pòv nan mond lan. Se sa yo toujou di. An ou menm tou. Travay pou kab fè sa tou. Se te zanmi w ki te avè nou. Bueno, m ap travay. N ap kontinye pale paske m la avè nou. M renmen nou tout. Mèsi. Ciao. Koulè.